M ap pran egzanp sou Toya avèk frè Luckson zanmi m. Èske se pa menm vodouyizan k di w si w se yon kretyen w pa ka pa pòv? Gade frè Luckson. C'est une question de mentalité. Bien sûr. Se yon kesyon de mantalite mon ami. Kòman fè frè Luckson gen de seri de timoun nan men l, li pa aprann yo kòmsi chita bò lari ap mande. Se pa tout jounen m tande l ap tann ONG, l ap tann, men non, li devlope talan kay timoun yo. Men se pa sèlman, e pa rete l pa rete la di konsa, m ap priye, m ap tann. Sa se yon kesyon de mantalite. Pandansetan gen menm, gen de seri de kretyen ki gen menm gwoup timoun sa yo, ki fè otreman, ki aprann yo mande sèlman. Jodi a frè Luckson ap jere de seri de timoun. Pi devan k pral kapab itil tèt yo. Kounye la, k ap itil sosyete an. Ann pran Toya. Ankò di m depi vodouyizan, vodouyizan l pa ka pa sal. Gad Toya. E Toya fè yon bèl travay tou. Yon bèl travay. Big up Toya. Donk, si Toya ap fè yon bèl travay li se yon vodouyizan, frè Luckson se yon kretyen, tou de pwòp. Tou de ap fè yon travay pozitif. Ou vin wè ke avansman pa depann de kwayans, avansman depann ke ki stil de moun ke m ye. Jisteman, jisteman. Li depann de ki travay m ap fè antanke moun. Lè Toya bezwen manje, se pa lwa k pran l. Se kochon yo l bay li pran swen, li plante pou l manje. Ou wè se yon travay imen k fèt pou Toya manje. Si l pa fè sa, l te mèt tout lwa mèt danse nan tèt li, l ap mouri grangou la. Menm si w ap priye tou, ann di pa egzanp, yon moun fè yon aksidan la pye l kase, èske l ka ret ap priye? Egzakteman. Se nan lopital pou rantre. Kounye a, pandan w al lopital la, si w pral sibi operasyon, oubyen ou ka toujou mande Bondye pou l ede pye a geri pou ou. Yes, yes, yes.